Ou sot achte pou mwen an, m te renmen l anpil wi. Oh, cheri, mwen konnen m ap travay gwo kote, bagay sa yo. M te renmen l anpil. Si w jwenn ou mèt achte pou mwen ankò. Oh, e m te tou vin a youn pou ou la, cheri. Mwen ban mwen non, bebe. Oh, monchè cheri. Ou konnen e pou sa m la, cheri. Sa pou mwen. Ya, a monchè cheri, ou konnen e pou sa m la. M ap travay gwo kote, ap fè pil lajan. Cheri, avan m pa t ba ou, non, m ap ba ou ladan l. Ya, m kwè sa, cheri. Ou wè manje l genlè. Ou konnen cheri, depi se ou ki manje, li menm ki manje. Li bon anpil. Li bon anpil. Wi. Nan makèt m achte l pou ou wi. Nan makèt bebe. Pi gwo makèt ki genyen an. Sa k pase? Oh. Chita la, m ka salye madanm ou? Ah, ou kapab. Men, pa rete, oh, jiske la, monchè, oh, nan men, ki bagay sa? Oh, non, papa, oh, monchè. Oh, pa gen pwoblèm, m ale, m pa rete, non. Ebyen, ok. Ale. Ya. Mezanmi, e pa pou dat jounen li ban mwen kòb. Hey! Kòb sa gen on mwa deyò. Wè jou m ta kwaze ti gason sa, mwen k konn sa m ap fè. Ah! Se konsa komès m ap pase. Hey! Mache kredi san peye. Ok! M ap gen avè l. L ap jwenn avè m tou. Pou dayè m konnen se yon papè sa m ye. Humm. Ok. Pa depi tann dat non. Li achte yon bagay nan men m li pa janm peye m. E mwen m pa renmen lè moun dwe m tou pou dayè. Kanpe m ap kanpe la, m ap fè yon ti lè la, m desann anba. Lè m kòmanse santi m fatige la. M ap vann kredi yo pa ka peye m. Wi vwala. Lè w ap vann kredi se konsa. Komès la kraze men kounya m poko jwenn kòb pou m monte biznis la ankò. Tout bagay vin chè. Tout bagay vin chè. Sa gen la? Oh, m anfòm wi pitit. Oh, m wè w ap pale pou kò w. Move san. Move san m ap fè pitit. Sa w gen w fè move san? Oh, Djoune, ou pa konn ti gason k rele Djoune la? Kiyès ki Djoune la? Kiyès? Yon ti gason yon ti jan wo, m pa konnen, m pa konnen, m pa wè, m pa sonje vizaj li. Ok, ok, ok. Li dwe m. Eleman sa ki rete anba a. Li dwe m 50 dola ti bonbon. Li dwe m 150 dola. Li mache l ap mache dwe moun, li kraze komès mwen kareman ou menm. Enben, mesye Bondye ap voye moun sou wout nou pou nou jwenn li. Wè lè m jwenn a misye, se mwen k konn sa m ap fè l. Mwen menm tou. M ap kraze tèt li. Vwala. Ok. Mwen met tann, m ap tann, m ap fè yon ti lè m ka desann anba m al bò lakay bon mwen sa k pwoblèm. Enben, ann Paske komès mwen kraze, m pa gen yon goud pou m remonte. Mwen menm tou wi. Li achte kredi, l achte kredi. Oh, m ap pote l pou madanm. Oh, l achte kredi, oh, m ap pote l pou madanm. Konsa tout jounen. Pa etonn li tou. Enben, ok. E mwen yo rele a wi, e mwen yo rele a wi. Ok, ann tann yo. Ok. An pasan, sa w regle menm, pitit? Ah, anyen serye. M pa regle anyen non. Enben, ann ale non, ann rive anba non. Lavi di, m pral fè yon ti desann anba wi. Ann ale. Lavi di, lavi di, lavi di, mesye! Bon ti. Ale, pitit mwen. Oh, sa k ap fèt la? Ah, poze, m ap mare nou menm. Ah, ou konnen nou poze. Sa k gen la? Lavi di, lavi di k ap kale, m gen yon ti gason ki dwe m 50 dola bonbon. Mwen menm li dwe m 150 dola. E pa June? Menm wè misye chita anba a la avèk yon fanm. Kisa? Li ap byen pase la. Talè. Ou serye? Senpleman pa di mwen non. Non, non, nou pa di ou. Pa di mwen non. Non, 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 non. Men chita anba a la avèk yon fanm. Se la byen pase. Ale, ale, ale. Mèsi anpil. Mèsi. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Gade yon ti kòz, mesye. M sezi. M sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Sa e pa li menm? Hey, poukisa? Hey, kote m pran? Se pa ou menm ki dwe m nan? 50 dola m nan. E sa 50 dola m nan? Kòman 50 dola? Lè fini chita, gade. Sa, sachè bonbon sa ki nan men w la, sachè bonbon sa ki nan men w la. Kote w prale? Sa m gen avè l la? Sa m gen avè l, w ap peye. W ap peye, pa dwe. Kisa m dwe nou? Nou konnen m ap travay? Oh, w achte afè m nan men m, ou pa peye m. Èske nou konnen m ap travay? Kòman? E sa l ap mache fè wi, sa l ap mache fè wi. Nou konnen m ap travay? E sa l ap mache fè? Mwa nan men w. Ki bagay mwa sa pa fè? M pran la. M pran, m pran la. E m pap lage w. Pa lage l non. E m pap lage w. Ou pap lage m. Lage w. Lage w. Kisa w gen pou di? Kisa w gen pou di? Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Non, pa bay sa.